moun nan rayi w, l ap fè tout kalite bagay pou l, tout sa w fè pa bon pou li. Depi w wè moun nan pa vle wè w, tout sa w fè pa bon pou li. Tèt, fòm tèt ou pa bon, soulye w mete pa bon, kostim ou mete pa bon, rad ou mete pa bon, jip ou mete w pa bon, pale w pa bon, mache w pa bon. Depi moun nan rayi w, e gen moun ki rayi w, se pa anyen w fè l. Li rete konsa l rayi w. E ou pa bezwen al goumen avè l, li rayi w lalo nèt. E se youn nan bagay moun pa kite sanwont moute nou lè moun nan rayi nou pou n ap mache dèyè l. Sè m sa w ka avè m? Mwen e pa mwen. Depi wè w di w pa avè m, sè m, kisa m ka avè w? Nou pa gen anyen non, m pa zanmi w. Ebyen m fini wi sè m, mwen menm m fin avè w. M pa Jezi Kris sou tè a, e yon sèl moun ki te mouri pou legliz la se Jezi Kris. Mwen m pa vin mouri pou legliz la. M pap mouri pou legliz, mwen m pap mouri pou legliz, Jezi Kris te mouri pou legliz la une fois pour tous. Gen moun depi l pa vle wè w la, l ap fè tout moun pa vle wè w. L ap mache, bon, ou pa bezwen peye l pou l mache rakonte moun sa w fè l. E pafwa w pa fè l anyen e wè l pa vle wè fòm tèt ou. Depi l pa vle wè w, ou pa konn lè w nan klas gen pwof, gen elèv ki pa vle wè pwofesè sa a, depi pwofesè a rantre nan klas la, pwofesè a fò, depi l rantre nan klas la elèv la di gade figi l, gade eta l. Ba l kout boulèt, li pa vle wè l. E pa enpeche moun k ap ba w kout boulèt, se paske li pa vle wè w. Men fiti w pral fè l ekri, pral fè l temwanye. E gen moun kounye a, si l te konnen sa Bondye gen sou lavi w, pwomès gen pou li, li pa t ap trete w konsa. Li pa konnen destine Bondye sou lavi w, li pa t ap trete w konsa. Si l te konnen sa Bondye gen sou lavi w, kisa w pral devni. Et laisse-moi dire quelque chose, mes frères et sœurs. E m ap di nou sa. Moun ou wè jodi a, pa janm maltrete moun nan vi w. Pa janm imilye moun nan vi w. Ou wè moun ou wè jodi a, aprè dezan e pa li w ap wè. Aprè twazan e pa li w ap wè. Aprè katran e pa li w ap wè. Aprè senkan e pa li w ap wè. Aprè ennan, aprè e pa li w ap wè. Aprè dizan, w ap yon lòt moun. Jodi a se jou mizè l, se jou kriye l, se jou tristès li, kite l pase l. Men aprè kèlke tan, Bondye pral leve l an diyite, w ap sezi pou w wè se li. Moun ou tap maltrete a, pa bat pou wè w maltrete yon moun jodi a demen pou pou wè l pou pa ka salye l. E siksè w pral fè moun kriye demen si Dye ve. Sèlman ou bezwen kwè nan rèv ou, nan objektif ou, kwè nan Bondye, kwè ou kapab. Yes we can! Ou kapab! Si w vle w kapab. Depi moun nan rayiw li rayiw nèt. Pa goumen avèl. Viv konsa. E gen moun nou pran pòz sanwont nou di labib di o wi. Moun nan mwen menm labib di kisa. Moun nan dil pa vle wèm kisa m pral nichel la. Moun nan pase sou mwen li pa salyem poukisa m pral dil poukisa ou pa salyem nan. E kont wap chèchel. Ou konnen ou pa gen anyen a moun nan moun nan pase sou li pa salyew. M pral m pap chache kont. Pafwa nou anmèdan nou anmède moun nan. Moun nan pa Jezi Kris. Li pa klou, li pa sèkèy, li pa tab, li pa manje, li pa bon, li pa kiyè m met nan bouch mwen, li pa dlo pou m benyen, li pa kay pou m dòmi, li pa kabann pou m kouche. Moun nan pa lè m ap respire. Kisa? Lontan m ta fè chyen nan pye moun kounye a non. M ap ba w levanjil la nan jan pou m ba ou l, imedyatman ou retire kò w sou mwen sè m ale. E sèlman m ap veye pou pou pa di men sa w te panse t ap tann pou mwen an. Nou bezwen rete konekte a Bondye, kwè nan rèv nou, kwè nan objektif nou. Gen moun ou pa bezwen fè l anyen pou l denigre w. Gen moun ou pa bezwen fè l anyen pou l kite w ou pa t bon. Gen moun ou pa bezwen fè l anyen pou l pale w mal. E m ap di w sa, ou menm ki kwè nan rèv ou, nan objektif ou, ki kwè nan demen, Bon mwen m rive yon faz, si m te ka peye moun pou yo pale mal m tap peye l. E tout moun ki konnen gon moun ki bon nan pale moun mal, ou mèt fè l vin jwenn mwen. Pou m ka peye l pou l pale mal. Toutan lap pale mal map fè siksè. Toutan lap pale mal map avanse. E map pase yon bon pye mango pou wè si l gen mango ladan si gen moun kap gade l. Depi w wè l gen mango je moun ap ladan toutan. Se paske ou gon bagay ki anndan w. Se paske Bondye gon siksè ou pral fè. Èlmi an itilize l pou l ap takinen w, ou menm si w koute l w ap pèdi. Machin nan pa ka kanpe la pou chen jape l. Jamè! Men imedyatman l pran direksyon pou l yo jape l. E m ap di w sa aswè a, si w tande moun k ap jape w, pa gade dèyè, fikse objektif ou. E kèlkeswa moun ou wè k ap jape w, li pa ka mòde w. E m ap pale ak yon moun Bondye beni la, Bondye pral lwen avè l la. Pa kite moun k ap pran destine w pou l gaspiye l. Pa kite moun k ap pran w, k ap mete w pa anyen. Ou gen valè aux yeux de Dieu. Vous êtes cher aux yeux de Dieu. Jodi a ou ka wap youn nan bagay m fyè jodi a m pa gen machin e m se yon nèg ki pwòp ki fre ki toujou tout bagay mwen e m ap beni chak jou m fyè paske m pa gen anpil moun zanmi m kounya M fyè pou anpil moun ki kouri kite m tou. M fyè pou moun k ap imilye m paske m apye, paske m pa ka manje, paske m pa gen kò. Men sèl bagay m konnen, m p ap vann Bondye, m p ap twoke l, m p ap negosye l. E Bondye m nan, li avè m jiska lafen tou lè jou. Gen 3 tip moun ou pa dwe bliye nan vi w. Pa janm bliye moun ki te kenbe men avè w pou leve. Lè w t ap soufri ki te konn ede w. Lè w t ap soufri ki te konn sipòte w. Lè w t ap soufri ou te nan yon pwoblèm ki te konn ba w lebwa. Pa janm bliye moun tou ki te kouri kite w nan pwoblèm ou te ye a. Pa janm bliye moun sa yo. E pa janm bliye moun. Twazyèm moun nan, moun ki te mete w nan pwoblèm ke w ye a. Gen moun se pale mal li ki fè w poko pati, ou poko vwayaje, ou poko beni. Men pa bliye lè w beni. Jozèf, lè frè l yo rive, yo te vann li. Yo te lage l nan sitèn, aprè sa yo vann li avèk Potifa. Li pase nan prizon, li vin premye minis. Lè famin tonbe nan peyi a, yo vin jwenn li. Li gade anba a, li wè frè l yo. Li di, A! Se pa nou m gen pou m trete sa pou ou, les sept P de Joseph. Les sept P de Joseph pou m trete pou ou. Li rive yon kote, lè nèg yo di, A! Men Joseph, Joseph pral touye nou. Joseph pral fin avè nou. Joseph di, Non, pa etone. Se mwen. Nou se pa m, m p ap fè nou mal. Yo te panse fè m mal, men mal la chanje an byen. Se pou non Bondye glorifye. Laisse-moi dire quelque chose, mes frères et sœurs. Aswè a gen bagay moun fè w, se pou l fè w li menm. Paske se yon byen l ap fè pou ou. E pa pè moun ki imilye w, se yon byen l fè pou ou. Moun ki lage w la, poukisa? Li vle w fè w wè ke ou gen enpòtans. Pou kwè nan kapasite w, pou kwè nan entèlijans ou, pou kwè nan rèv ou. Travay di pou fè siksè w. E lè se moun ki met men pou fè siksè avè w, demen l ap di se li ki te ede w. Men lè se Bondye menm avèk fòs ou travay, tankou sè sa k ap travay di pou fè siksè w, demen pa moun k ap di a e mwen ki te ede ti sè a, e mwen ki te ede entèl, se mwen ki te sipòte l. Se bagay ki lèd wi lè w fin fè siksè w anlè pou moun ap di a e mwen ki te ede l, ou pa konnen l ap pran pòz sou mwen. Sa fè Bondye, chak moun ki gen plan Bondye, Bondye mete yon kle sou dosye a. Lè mesye yo di, Jezi, èske ou pa wè n ap dò, n ap peri? Yo di Jezi ap dòmi. Manti, Jezi pa t ap dòmi. Se yon tès Jezi t ap fè. Jezi met, gen bagay Bondye, Bondye, Jezi met yon kle sou dosye a. Gen dosye w genyen, Bondye, Bondye met yon kle sou li. Poukisa? Manman pa ka ouvri l, papa pa ka ouvri l, kouzen pa ka ouvri l, matant pa ka ouvri l. Ou pa wè yo fè tout tantativ pou yo antre w nan Biden, pou yo antre w Etazini, New York, Kanada, Lafrans, anyen pa mache. Non! Tonton ap kriye, tonton fè demach, peye avoka, manti anyen pap mache, se Bondye menm ki vle sa. Paske li vle lè l leve w an diyite pou moun pa di, a e moun li te leve m. Non, Bondye gon plan sou lavi w. So ou bezwen konnen sa. M santi m ap pale avèk yon moun la Bondye pral leve. M santi m ap pale avèk yon moun la ki imilye. M santi m ap pale avèk yon moun la ki vle lage gabay. M santi m ap pale avèk yon moun la ki yo fè tout tantativ pou yo leve l, men Bondye di non. A bra fòt mwen, ak bra pwisan m ap leve l. E se bagay ki bèl lè se Bondye ki leve w. Mwen menm m te ka gen machin deja, m te ka vwayaje deja. M pale anglè, m pale fransè byen, m pale kreyòl, e m ap aprann pòtigè kounye a, m ap aprann espanyòl. E m jwenn moun, m gen, m jwenn rezidans, avan m marye m jwenn rezidans, aprè m marye m jwenn rezidans. Yon nèg ap fè yon tablan, m jwenn rezidans. Men pou non Bondye m dakò e m ap vwayaje dans le monde. Se rèv mwen, objektif mwen. E jodi a si w wè figi m trennen, a 33 zan e pa granmoun granmoun, se mizè. Men aprè kèlke tan la, w ap wè figi m, m pa bezwen manje pou figi m ouvè. Lè m ap chanje machin, mwen chanje desann. Men m soufri, hein. M pa foure tèt mwen nan doum. Hein? Poze sanm. Mes frères et sœurs, que le Seigneur.